Nou pa la pou nou fè wè w byen, pou fè non nou parèt. Men nou la pou nou pwopaje la pawòl, la bòn nouvèl de Jezikri li menm. Ke li konfye nou di pou nou pwopaje levanjil sa patou jiska ekstremite de la tè. Jezi, Jezi li menm. Li se limyè nan mond la. Li se limyè ki kapab klere malgre nou nan fènwa. Wi, li la. Wi, sèl Jezi ki kapab rezoud pwoblèm ou. Daprè tèks sa a ke nou sot li la, èske fi a li menm se premye fwa li fè adiltè? Daprè analiz, non. Se pa premyè fwa. Se pa premyè fwa. El te konn fè sa oparavan. Men kounye a, a di menm jan an wi. Ou fè sa jodi a, ou konnen li pa bon wi, a di ou pran gou a demen ou retounen ankò. Aprè demen ou retounen. Jiskaske, a di plè sa li vin agrave, li vin agrandi. Malgre fi a konnen ke lalwa Moyiz, lalwa Moyiz pa t pèmèt ke yon moun fè adiltè. Li te konnen sa. E, imedyatman, w a rive fè adiltè, kisa ou merite? Lamò. Èske fi a pa t merite lamò? Wi, li merite lamò. Men Jezi li menm bay fi a yon dènye chans pou l rekòmanse yon nouvo vi. Malgre nou menm lèzòm, nou manke rekonesan, nou manke entèlijan, malgre nou konnen yon bagay ki pa bon pou lavi nou, men nou fè l. Poukisa nou fè l? E nou konnen ke Jezikri li menm mouri alakwa pou peche nou menm, pou mwen menm avèk ou menm k ap koute la. Men poukisa nou oblije ap fè peche? Si nou konnen salè peche a, li se lamò. Èske Jezikri li menm ki te kite twòn li, li vini pami nou? Li chaje tout fado nou yo, peche, inikite nou. E daprè apotre Pòl, li di pa pèmi, li pa menm bon pou nou menm ouvri bouch nou pou nou pale de peche, pou nou pale de dezòd lachè. Paske nou konnen depi w peche ou merite lamò, egzakteman, ou merite lamò. Men, Jezi li menm, Bondye li menm, li se yon Dye de mizèrikòd. Dye damou, li ba nou yon dènye chans. Li mouri pou nou a Gòlgota, sou yon kwa. San li koule pou peche nou. Li ba nou yon nouvo chans. Nou menm ki mete konfyans nou nan li, wi, li ba nou yon dènye opòtinite pou nou gen lavi ki pap janm fini an. Men lavi sa depan de nou menm. Wi, li depan de nou menm. Kisa nou vle nan lavi nou? Èske nou kapab kontinye viv nan dezòd lachè? Nan tout sa ki kapab kontamine vi nou? Nan tout sa ki kapab separe nou menm avèk Jezikri? Li fè yon nouvo alyans nan san li. Malgre premye a, nou pa t respekte li. Poukisa Bondye li menm te ekspilse, te pouse, te mete Adan e Èv deyò nan jaden an? Akoz de dezobeyisans, akoz peche. Malgre sa, li mete l deyò. Li mete l deyò nan jaden an. Men se pa t nan kè. Li pa t mete nou deyò nan kè l. Li toujou renmen nou. Men, èske nou rekonesan de Pitit li a li te ofri pou limanite? Lajan, richès p ap ka peye sakrifis sa a. San l'Agneau de Dieu, Jezikri li menm, ki pote tèt li vini. Paske Bondye pa t wè yon jis, li pa t wè menm youn sou latè ki te jis, ki pa t gen peche. Men, Jezi te di li menm, Wi, Papa, men mwen prè pou m vini nan mond sa a, nan mond peche. Mwen prè. Ou mèt voye. Men li vini, li desann. Se pou lanmou. Lanmou fè koule san. Men san fè koule Lesentespri. Wi, se akoz lanmou, se akoz renmen Bondye ki fè san Jezikri koule alakwa. Men akòz san sa osi, li kite yon konsolatè, yon pwofesè pa ekselan, yon èd. Li la avèk nou mentnan, ki se Lesentespri. Li la toulèjou avèk nou menm. Lè nou santi nou fèb, nou santi nou dekouraje, li la pou l ba nou fòs. Wi. Èske nou rekonesan de sakrifis sa? De sakrifis sa? Èske nou rekonesan? Èske nou kapab viv dan le peche? Non, non, non. Fè yon ti imajinasyon maten an. Fè yon ti refleksyon pou nou wè ki eta vi nou. Ki eta vi nou. Èske nou pwòp devan Bondye? E Jezi li menm, li alapòt, li pa lwen pou li retounen. Èske nou ka rete deyò a nan lemonn? Èske san sakrifis, san Pitit Bondye a te koule, èske pou granmesi? Non, pou mwen menm non. Sa bagay lò, lajan pa ka achte sa. Se yon bagay ki presye. San de Jezikri. Manman, papa pa ka bay lavi etènèl. Madanm, mari, zanmi, relasyon ou, konesans entèlektyèl ou, non. Sèlman Jezi li menm. Sèlman. Men mete konfyans ou, konfyans an Jezikri. Wi. Ke nou pral chante pou ou. Galile. Bondye kite glwa li, li vin sou latè, se pou lanmou. Wi, se pou lanmou. Ou kite glwa ou, se pou lanmou, se pou lanmou. San ou te koule, se te pou mwen, konbyen mwen dwe. Men nan moman sa, se te pou mwen, li te soufri. Mwen pa ka di konbyen mwen dwe lanmou san fen. Konbyen mwen dwe lanmou san fen. Konbyen mwen dwe kè Kris pou mwen. Mwen konnen sa li fè pou mwen. Konbyen mwen dwe, konbyen mwen dwe. Non li se Emanyèl, Bondye avèk nou. Etwal nan maten, mouton Bondye a, pen ki bay lavi. Non li se El Shaddai, Sen Izrayèl, limyè mond lan. Galile. Jezi, Jezi, Galile. Jezi, Jezi, o Galile. Jezi, Jezi, Galile. Jezi, Jezi. Konbyen mwen dwe lanmou san fen? Konbyen mwen dwe ka Kris pou mwen? Mwen konnen sa li fè pou mwen. Konbyen mwen dwe, konbyen mwen dwe. Non li se Emanyèl, Bondye avèk nou, etwal nan maten, mouton Bondye a, pen ki bay lavi, non li se El Shaddai, Bondye Izrayèl, limyè mond lan, Galile. Jezi, Jezi, Galile. Jezi, Jezi, o Galile. Jezi, Jezi, Galile.